Chacun de nous a des petits secrets. Des secrets qu'on n'a pas la force de dire à quelqu'un, même s'il est proche de nous. Ces secrets ont brisé nos rêves, nos sentiments, nos passions. Cela peut ne être plusieurs, mais juste un. Un secret qui nous a enlevé le bonheur, le goût de la vie, la confiance en soi. L'amour-propre que l'on ressentait auparavant, tout cela sont partis en fumée. Face à toutes ces choses, subitement, la naïveté fait face par une situation obligée et même forcée. Puis, tout se mélange par la jalousie, le désir de vengeance, de violence. Vient le regret et la haine. Doit-on garder ce secret pour le bonheur de tous ? Et ce désir de vengeance qui s'acharne sur soi tout le temps, doit-on libérer son cœur de cette haine ? Mon Dieu, que doit-on faire ? Chéri. Bebe. M gon bon ide, mwen se ka fè kò w kontan. E vre? Wi. Kisa li ye? Sa w panse si nou adopte yon timoun? Kisa Alex? Kisa? Anben ou fou Alex. Kòman pou n adopte yon timoun la? Se vre ke m bezwen yon timoun, men fòk li chair de ma chair et sang de mon sang. Konnen cheri. Kote w jwenn a vye ide sa a? Ide sa w gen an cheri, sòti epi jete l yon kote. Bebe, m ta renmen nou wè yon lòt doktè. Ok, paske sensèman, premye doktè sa a, m pa fin twò fè l konfyans. M ta renmen wè yon lòt doktè, sensèman. Ah cheri, m panse doktè a bon, ok. Menm si l di se ou ki gen pwoblèm. Epi, ou konn kisa m pa reyalize? Kwa cheri? M bezwen yon timoun vre. Men, fòk nou bliye bagay sa epi pou n viv ere. Epi lè Bondye vle, l a ba n yon timoun. Kisa w panse? Humm, sa m panse? Bon, enben ok, pa gen pwoblèm non. Ok cheri. Dakò cheri. Dayè pou pa pran apèl la. Se pa enpòtan cheri. Pa di m se mwen k la ki fè w pa pran l la Alex. Cheri. Wè si Alex pa pran apèl sa jodi a map resi debake lakay li mete l nan chwa madanm li. Talè a m di l pou l pran apèl la lè m rele l kounye a map rele l m pa ka jwenn li. Kyèt! Manman yo tonbe aplon. O Jezi! Mèsi tati Lamèsi. Anfen, ou pa pot non sa pou granmesi non. Gad on byen ou fè pou mwen. O tati Lamèsi, ban m rele Alex on dènye fwa. Wè depi l pa pran l. Wi alo, se kiyès? Alex, m ap rele w pa janm pran apèl la, Stacy la? Wi madanm mwen byen, fwaye a anfòm. Antouka m ap tann ou demen si Dye ve, bonè bonè pou n fin ak tout bagay. Ok, a kilè? M ap tèks ou. Pa bliye non, je t'aime. Je t'aime Lex. Enben ok dakò. Mèsi pou apèl la. A kiyès ou t ap pale la Alex? Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa, se MC Tech Haiti ki rantre lakay ou ak yon nouvo videyo. Videyo nou pral pote pou ou jodi a se rezime ak analiz feyton ki rele Le Secret a, se epizòd 49 la nou pral pote analiz la ak rezime a pou ou. So nap di mèsi a chak grenn abòne ki sou chanèl la e moun ki ap gade videyo ki poko abòne a ou menm mèsi, m espere ke se videyo sa ki fè w abòne. Feyton Le Secret se yon bèl feyton kap difize sou chanèl Ricardo Nelson nan. Si w poko abòne avèk chanèl Ricardo Nelson nan pase fè sa kounya pou w pa rate okenn nan epizòd feyton sa ki rele Le Secret. Si w poko abòne avèk chanèl Promo Lakay TV a pase fè sa kounya paske se gras a Promo Lakay TV ki fè w ap viv bèl feyton sa ki rele Le Secret. So avan nou antre nan videyo a nap pran yon ti poz epi nap tounen. Nou retounen nan aprè poz la, jan wap gade la nap gade tant Nana ki pati pou an pwovens, èske plan Dood la ap mache vrèman? So jiska mentenan nou poko konnen, ret nan video a jiska lafen pou konnen èske plan Dood la ap mache, paske li te vle tant Nana ale an pwovens ki di ki fè tant Nana ale an pwovens vrèman. So jan nap gade a la kote Dood tap fòse Alex bo'l, so aprè li ke li te fin planifye avèk Alex pou vin kote Whitney lakay la pou fè de tou e de ryen jis pou gache relasyon Whitney avèk Jimmy an. So, Dood se yon ti dam ki vrèman pès nan feyton sa, so mwen mwen pa di se pèsonalite l, men nan feyton sa li vrèman pès, li vrèman nwizib, li vrèman mechant e li vrèman rizyèz. So, n ap mande, n ap di èske plan Dood la ap mache vrèman? Oubyen èske l pap mache? So nou wè nan feyton an kote ke Jimmy avèk Whitney vrèman vrèman ansoleye, yo vrèman kontan, relasyon an vrèman an jwa, so yap byen viv, yap byen pase, men nan tèt Dood se pa sa l ta sipoze ye, se ta pou yo dozado, paske li pa vle relasyon an, li pa vle Jimmy genyen batay la, so son tèt chaje. N ap gade sou ekran an la kote Dood t ap poze Jimmy kesyon pou l di l vrèman, vrèman li alèz nan lakou sa. Vrèman, vrèman, li alèz nan lakou sa. Li pa konn kòman Jimmy fè pran tant Nana. So, jan m di nou an, m ap gade èske plan Dood la ap mache, ap mache vrèman jan li planifye avèk Alex la. Pandan ke m ap pale a, m ap fè nou konnen ke Dood vrèman rann Alex avèk madanm ni lavi enposib nan feyton sa. So li rele Alex lè l vle, lè ki fè l plezi e Alex toujou ò e li. So Alex vle retire l anba Dood, men Dood se yon ti pès ki toujou ap nwi Alex avèk madanm ni. Premye kote l ap fòse Alex bo l, l ap pale avèk Alex, l ap planifye l. Malgre tout sa Whitney ap fè l pou l pa pwoche kot manman l, li toujou still ap rantre nan koze yo. So li vrèman, li pa vle relasyon sa toujou rete bèl, li pa vle relasyon sa an vi, relasyon Jimmy avèk Whitney nan. M ap di ou menm k ap gade videyo sa, fè yon kòmantè pou di kisa ou panse de plan Dood la ke li pral fè, li deja planifye avèk Alex pou vin kot Whitney. Èske san plan ap mache? Èske Whitney ap tonbe? So, jiska mentnan nou poko konnen. Tann epizòd 50 la pou n konn èske plan Dood la ap mache vrèman, èske Whitney ap tonbe pou Alex oubyen èske Alex ap fòse Whitney rantre nan relasyon avè l jis pou gache avni e jis pou gache relasyon Whitney avèk Jimmy an. So, plan sa pa senp paske Whitney e Dood pral fè foto, li pral fè videyo pou pwouve ke Jimmy kijan madanm ni gen pwoblèm, kijan madanm ni pa bon. So, fè yon kòmantè pou di èske Jimmy ap pran oubyen èske Jimmy ap toujou rete pre madanm ni jis pou pa pran nan plan an oubyen èske l ap bay vag. So, jiska mentnan nou poko konnen. Se nan epizòd 50 la n ap konnen ke si Jimmy ap bay relasyon an vag, si Whitney ap pran nan plan an, paske kanta pou Tant Nana, Tant Nana. pati an pwovens. M ap di w mèsi paske w te rete nan fen videyo a. Babay, a la pwochèn. Kontinye abòne a chanèl la ki se MC Tech Haiti.